di se polisye Baby ki t ap fè pwogram nan. Selon manman an, se polisye sa ki te dwe al chache li. De fèt, li t al chache l, li te dwe mennen l vini nan demen. E jiskaprezan, polisye a pa ka bay fanmi an eksplikasyon. Jan n te anonse oditè yo sa ak entènot yo, nou gen sou lin nan Baby, ki li menm, daprè enfòmasyon, se pwopriyetè Dynasty Club, resto, pisin, li pral enfime oubyen konfime pou nou. Bonjour Baby, trè rapidman, nou kontan genyen w, di nou non, bon non w, kisa l ye, èske efektivman se ou ki pwopriyetè klèb la? Wi, bon non m se Lucas Stevenson, m ap salye tout oditè, oditris radyo. Ou ka reprann non an pou nou? Lucas Stevenson. Lucas. Wi. Stevenson, ok. Ya, m ap salye tout oditè, oditris Radyo Televizyon Karayib yo. Bon, se pandan m wè telefòn mwen ap plede sone epi m chaje zanmi m k ap rele m. Li di m men non m ap site nan Radyo Karayib. Epi mwen, mwen te fè le nesesè pou m te tcheke kèk zanmi ki pou te ban m nimewo w, pou m te ka rantre an kontak, pou m te eksplike de kwa il en est, bon kisa l ye. Donk ou se polisye Lucas Stevenson ou alyas Baby, ou se polisye nan ki grad ou, ki kote ou afekte? Alo? Alo? Wi, ki grad ou, ki kote ou afekte? Bon, pou moman an m p ap travay paske m sou sanksyon. Ok, ok, men ki grad ou te ye? Ajan 2. Ajan 2, ok. Dakò. Wi, di nou non, kisa verite a ye selon ou menm? Bon, nou gen mesye ki rele Pouchi a, ki gen yon klèb anfas Dèlma 47, ke mwen te gen yon dil ansanm avè l. Dil la kisa l te ye? Li te bezwen yon DJ, non DJ a ki se NG Mix ki pou te jwe pou li. Mwen menm, mwen te fè l jwenn NG Mix pou jwe pou li, li te di l ap fè m jwenn Asap kòm atis pou m fè yon pwogram ansanm avèk yon lòt atis ki rele Clifford Dumé. De la etan, mwen te pwograme pwogram nan, se te vandredi ki te 3 novanm ki sot pase a la. Epi, nan apremidi, mwen te an kontak ansanm avèk Pouchi. Mwen te di kijan m ap fè rejwenn, kijan m ap fè jwenn atis yo. Epi l te di bon, ou menm ou mèt degaje w, ou pral chèche Clifford Dumé. Mwen menm, kòm m gon demwazèl m gen pou m al dèyè bò kay madan, bò kay Asap la, m ap tou pran Asap, m ap desann anba avè l, ou menm ou mèt al dèyè Clifford. Vrèman vre, m vin antre an kontak ansanm avèk atis la ki se Clifford Dumé, m al chèche l lakay li. M al chèche l lakay li epi nou desann nan klèb la. Apre sa, Pouchi li menm vini ansanm avèk Asap. Donk se pa ou ki t al dèyè Asap? Non. E kote manman jwenn enfòmasyon sa ke ou menm ou te dwe pote l, ou te dwe mennen l vini nan demen apre pwogram nan? Lè pou Pouchi te fè m jwenn Asap, Pouchi t ap rele Asap, li pa t ka jwenn Asap, se yon demwazèl ki te pran telefòn nan. Li te di m, a monchè, pou Asap ka fè videyo pou ou, pou tout moun konnen l ap vin nan klèb la, ann al lakay li. Epi vrèman vre, mwen menm avèk Pouchi, nou t al lakay Asap, lè n rive, nou te jwenn manman Asap, nou te pale ansanm avè l. Nou te jwenn Asap, nou te pale ansanm avè l, se lakay li li menm fè videyo a. Donk lè sa w te wè manman, èske efektivman w te bay manman garanti se ou menm k ap mennen l vini? Non, m pa t bay manman okenn garanti m ap mennen l vini, paske se pa mwen ki te gen dil ansanm a Asap, se Pouchi ki te gen dil ansanm a Asap. Ok, ki vrè non Pouchi li menm? Bon. Ou pa konnen? Non, m pa konnen. Ok, ou di misye gen yon klèb ki kote? Anfas Dèlma 47. Kòman l rele? Li rele Pouch Pouch. Pouch Pouch. Pouch Pouch. Ok, kounye a la, atis la ale, li jwe pou ou. Èske ou menm kòm mèt pwogram, ou genyen konfimasyon ke otomatikman atis la te fin jwe pou ou, li te tou ale? Oubyen atis la pa t gen tan jwe pou ou, ou jis tande nouvèl la menm jan a tout moun, ou pa wè l? Atis la te gentan jwe. Atis la jwe, epi. La nou nan ki lè? Lè atis la fin jwe pou ou, nou nan ki lè? Atis la fin jwe nan 2 zè yo, anviwon 2 zè, 2 zè edmi yo. La nou nan samdi maten, 2 zè edmi. Wi. Lè l fin jwe, l te rete nan pwogram nan oubyen l te tou ale? Si wi, ant ou menm a Pouchi, kiyès ki te mennen l ale? Non, li pa t rete, li pa t rete nan pwogram nan. Lè l fin jwe, li menm, kòm mwen menm mwen te gentan gen, se mwen ki t al dèyè Clifford Dumé deja. Kounye a la, lè yo fin jwe, m di Clifford, m pral mennen w ale. Pouchi, w ap mennen Asap ale. Kounye a, nou moute machin nou vrèman vre, nou prale. Lè nou rive sou wout ayewopò a, gen yon DJ ki rele Kendy Best, ki se DJ Clifford Dumé. Mwen menm, mwen antre nan nan site Okay, pou nan zòn Maka pou m al depoze DJ a ki se Kendy Best. Apre sa, m al depoze Clifford Dumé lakay li. Donk, piske nou te deplase ansanm, apati de ki moman machin pa w la avè machin Pouchi a nou separe? Machin pa m nan ak machin Pouchi a separe egzakteman pi ba, pi ba Brana bò Sogebank lan. Paske ak DJ m t ap al depoze pou Clifford la, li rete nan menm liy sa a. E kisa w aprann ki pase, ki rive aprè, pa la swit? Bon, jiskaprezan, m aprann ke mesye yo poko antre lakay yo. Sa sèlman w aprann? Ou pa gen enfòmasyon sou sa ki rive? Non, mwen m poko gen okenn lòt enfòmasyon. Donk, ou menm, ou pa gen kontwòl Pouchi, ou pa gen kontwòl lòt moun yo ki te nan machin nan? Non. Men, nou aprann ke machin nan, machin. Li ta twouve l bò Sonapi, gon bò ki ta gen dife, gon lòt bò ki. Ou pa fè konsta? Ou pa fè konsta sa tou menm? Alo? Bon, m pa vrèman fè konsta non, men m gen manadjè klèb Pouchi a. Ki te voye foto a ban mwen, ki di m li t ale, li t al verifye. Wi, egzakteman, li di m se machin Pouchi a. Nan ki zòn li di w sa rive? Anvan w pran Sonapi a. Non men, ou menm ou separe avèk yo, e prèske bò DHL, non? Non, di bò Brana. Bò Brana. Li gentan kite Sonapi. Pi ba Brana. Pi ba Brana. Pi ba Brana. Se kòmsi, bon, nan antre Maka, Maka ou Site Okay. Kote Sogebank lan ye a, gon antre, pou ale la nan Maka. Se la? Nou kite Sonapi lontan. Wi, non, men èske nou pa kite Sonapi la? Wi, nou kite Sonapi lontan. Kòman machin nan fè al la? Non, men ou menm ou te devan oubyen ou te dèyè yo? M te dèyè yo, m te dèyè yo. Enben, si w te dèyè yo, kòman fè ta gen yon bagay ki rive yo, epi ou pa wè? Bon, se sa jiskaprezan, mwen, prèske pa gen moun ki ka konprann, ou konprann? Sètadi, m panse nou gen plizyè moun ki ka eksplike sa, tankou mwen menm ansanm avèk Clifford Dumé, ki se yon atis ki t ap jwe nan pwogram nan ke tout moun konnen, ansanm avèk DJ li a ki se Kendy Best, se nou menm ki te ansanm. Se nou 3 ki te nan machin nan, nan machin pa w lan? Wi, Clifford te nan machin pa m nan. Non, non, men ekoute, paske ann di ke pa rapò a kote yo di w ke yo retwouve machin mesye yo, avèk kote w separe ak yo a, oke? Donk, ou separe avèk yo pi devan. Kouman fè y al jwenn machin nan boule anvan? Bon, jiskaprezan, mwen, m pa gen okenn eksplikasyon m te ka bay de sa, paske m twouve sa yon ti jan trè biza tou. Ou se polisye, ou sou sanksyon, èske ou ka raple la Repiblik depi kilè ou sou sanksyon e poukisa ou sanksyone w nan PNH la? Bon, sa rete nan kad pèsonèl. Bon bagay. Mèsi anpil polisye Baby, nou te trè kontan pale avèk ou. N ap raple, se ou menm ki t ap fè pwogram ki te gen Asap, Clifford Dumé, antwot. E klèb la li sitiye l nan Sat, li rele Dynasty Resto Club Piscine. Donk depi lè Asap fin jwe pou wè y ap chache l, yo pa wè l, li te gen 4 lòt moun avè l e yo jwenn machin nan on bò boule, on bò pa boule. Ni pouchi a yo pa gen kontwòl li tou. Menm pouchi a, si n kwè enfòmasyon yo oubyen si n fè enfòmasyon yo konfyans, se li menm ki t ap kondwi machin nan. Avan w ale Baby, pa t gen okenn ensidan nan moman mesye yo t ap jwe nan klèb lan ki te rive ant 2 lòt moun avèk yo? Non, non, pa t gen bagay sa. Ok. Bon, eben dakò ke lapolis, lajistis kontinye mennen ankèt pou gade, pou fè limyè sou sa, paske 5 moun, ann di, disparèt nan yon machin, donk li pa ka ret konsa.